Te pote rezilta bay doktè an. Jan mesye an te di m, doktè ki t ap fè. Hello, hello, coucou mes amours. Kòman nou ye cheri m yo? Benediksyon avèk nou tout. Byenvni sou chanèl Michelle Officiel. M swete nou tout anfòm cheri m yo. Jodi an la, m vini avèk yon lòt videyo pou nou, yon ti vlog. Se pa grand choz. So, nou raple nou m te di nou ke m pa t two byen, m gen yon tete k ap ban m pwoblèm koz sitiyasyon peyi an. Nou pè pran lari. Nou an kachèt. Ay, jodi an m deside, m di, Èvè Jan, fò m soti, Bondye devan, li dèyè ladwat, lagoch. Epi, mwen menm m ap nan mitan. So, m pral a timoun yo tou, m pral montre nou timoun yo talè. So, m deside fè ti vlog sa pou m tou pwofite montre nou lari an, pou nou soti ansanm avèk mwen. Ann al tcheke ansanm avèk mwen, epi nenpòt bagay, m ap fè nou konnen, ok? M pral montre nou baby m yo. Timoun, menm zong mwen, m poko janm al fè zong mwen. Zong mwen tèlman lèd, m wont. Ok. Sa e Kala, prensès la, li kontan, li fin benyen l, penyen l, li kontan la, li met rad pou kont li, li di li glande, li ka met rad pou kont li. W ap salye fanatik yo? Sèlman ou la, w ap gaye tèt ou cheri, li timid. Ok, m ap pase gede. Men Kelvin, men pitit gason m nan, prens mwen an. Salye fanatik yo non cheri. Poze. Li pa nan pale anpil. Dji pa pale anpil, li pa vre? Ok. Ey, machin nan vin chèche nou. Sa se, ki fòm machin sa, Jezi? Bèl ti Woubè ta vini. Mesye sa, se yon jounalis li ye. M oblije al avè l, nou konnen sitiyasyon peyi a. Tu vas sube adelante? Tu vas sube a frente? Sube Kala primero. Ah, detann machin. Non, Kala, non, Kevin, pase, pase lòt bò, Kevin. Monte rapid. Ya cheri m yo, mezanmi de dwèt m te penyen wi. Yon pwodui m konn mete nan cheve m, lè m mete l li fè yon dlo chita nan tèt mwen. Ou konprann, li pa janm sèch. Kounya m di te m penyen de dwèt pito. E pa koupe m ta koupe cheve m non. Nou konnen cheve natirèl pa ka penyen nenpòt. Men m pa konn penyen tou e m pa ka mete fo cheve toutan toutan. M pral montre nou kote kòmsi ki pi danje nan yon bouch la. W a di fwontyè Ayiti. W ap pase fwontyè a. W ap pase fwontyè a. Toujou lè m al fè spò. Kounya la moun yo pase, te gen yon dam nan machin nan, li rele. Li di, oh, m pase wi, w a di fwontyè. Mezanmi o, m soti m nan lari, m sou kont Bondye mwen m a de pitit mwen yo. Men yo. M nan lari, m nan lari, figi ale cheri m yo, m ap soufri, m ap soufri, sa k fè m oblije riske vi m la wi, m oblije, m pa ka ret ap soufri anndan non. Si se pa t bagay sa lè konsa m t ap al lopital lontan. M te pa montre nou wi la. E la yo toujou ap kanpe moun, anmède moun. Sa e fwontyè. Ah, tá aí. Eso tá cerca? Gentan rive lopital la. Li pa lwen non. Ok, ella hace todo allá. Porque tengo que ir a checar, porque eso es urgente. Por eso yo fui hoy. Pero yo puedo ir donde tu hermana. Has llegado a tu destino. tèlman wo. Saludos. Buenas. Yo tengo una cita con una ginecóloga. Dime, estoy hace video para mi canal. Eso parece un hospital público. Eso no es una clínica. ¿Eh? Eso no parece clínica. Es una clínica. Oh, está grande. Oh, gwo klinik. ¿Dónde dice? Li trè gwo. Aquí. Ya preguntarle. Entrada. Premye fwa m vin la timoun. Kevin, fon ti filme m pou wè jan m abiye a. Men Michelle mwen. Strès fini avèm timoun. Strès fini avèm. So, rete branche pou nou wè tout sa k pral pase. Sa m ka montre nou, sa m pa ka montre nou, ok. E vin wè. Ok, m tèlman renmen li. Fò m kite live sa. Ansanm avèk nou, m pral di nou kèk ti bagay li rete. Fran, ¿tú no quieres hablar con mi Spanish? Ah, Junior, ah. Habla con mi Spanish? Ya baby m yo, m chita la m ap tann doktè an, so, kilè l ye la? 1h27. M te gen randevou avè l 2h30, men m te vle vini yon ti jan bonè, rezon, m pa t konnen si lopital la te pre konsa, premyèman, paske se pou la premyè fwa mwen vin ladan li. E anplis, m te vle vini pou m pa t pèdi tan, pou mwen te pase bonè, ok? Tú no vas a hablar con ellos? ¿Con quién? Mi Spanish, eso para mi canal YouTube. Mensaje. Es un video, no solamente tú puedes saludar. No, que me siento bien aquí. Me siento bien, tranquilo, hablando con mi familia. Saluda a ellos primero. Hablo con todo, con él. Kevin Junior. Si. Li madan li genlè pa konprann sa m di l la. Yeah. María, que siempre está riendo. María siempre se ríe. Yeah, mesye sa se tankou papa l ye pou Junior, pou byen di nou pou mwen a pitit mwen yo. Li se yon dominiken ki gen bon kè, ok. Jan m di nou an, jan nou wè an Ayiti, tout peyi, pa sèlman Ayiti, tout mond lan, gen bon moun, gen move moun, ok. Paske m toujou tande n ap di, oh, yo dis, yo dat, m pa vle tèlman pale de, ya, di dominiken, dominiken, yo dis, yo dat, men li menm li se yon krèm moun. M pa di li pafè, l se yon sen, men l gen anpil bon kalite lakay li, ok. L ap, jan m di nou an, li se yon jounalis. Nenpòt pwoblèm nou ta gen isit, li toujou la pou kanpe ansanm avèk nou, ok cheri m yo. Epi, sa pral depan, e pa sa pral depan non, a nenpòt lè a, depi w rele l, li pa gen pou l di, ah, nan plenyen, nan sesi, wi se wi, non se non. Wè jodi a la, l annik sot travay nan radyo a, epi kote l vini, l vini san l poko al lakay li, epi l tou vini la. Se yon. Gracias. Perdón, ¿dónde está la cafetería, por favor? Cuando sales, en el café. Gracias. E pa ede yo. Oh, m panse menm anndan lopital la wi. Genlè e la. Se m fèmen paske, oh, ala kote lèd. Come? Mwen montre nou kafeterya. Kafeterya, wi. An espanyòl, cafetería. Li ekri C A F E L, cafeteria. Ok. C A F E T E R I A. Nou menm lè n ap pwononse li, nou di kafeterya. An espanyòl, cafetería. Ok? On gwo lopital konsa, pou l pa ka gen yon bon ti kafeterya pou manje. Maten an m leve m fè manje pou Kala, Kala pa vle manje, l goute ladan. M jete rès lan paske m pa t vle l al fè bagay. Li p ap manje l ankò, m pa wè pou ki rezon m ap sere l. E ou mèt sere manje a pou li, depi l te gentan tchap tchap bwase li, li p ap manje l, li pa bon tou. Rive l rive la, o manmi m grangou wi. Men depi lakay l ap di konsa, o. Li kò li pral, li jan l te di bagay li a wi. O kasi grangou, o l prèske grangou. M di e sa k fè m te leve pou m fè manje pou ou wi. Kounya la m pa okipe l, m ap prese pou m vin la. Kounya vini l vini la li di manmi, genlè grangou an pike l ankò, li di manmi m grangou wi. Kounya la pandan m ta pral achte yon bagay, sekretarya di, sekretè lan di konsa, m di sekretarya. Sekretè lan di konsa, secretaria. An espanyòl, secretaria, nou menm nou konnen sekretè. Li di a, nan 5 minit, m ap la. So, si w ale, m p ap gen tan, paske m vin la lontan. Kounya la, vrèman vre, m ret tann li. M di a, nan 5 minit, m tann. Kounya li pran non m, m peye. Apre sa, li di w mèt al manje, wi. Epi, w ap monte anlè a, nan dezyèm etaj. Chanm 17, chanm sa m sot montre nou an. Apre vrèman vre m di, ann al manje, mesye a tou. Li pa janm grangou. La lè m rive nan kafeterya m sot montre nou an, depi lè m di, oh, gad yon figi kafeterya. Nan rive m rive, gen de seri dominiken, ti figi ti mizè chita, yo tonbe ri, m pa konn sa yo t ap ri a. M pa okipe yo, dayè se yon bòs mwen ye. E pa erè m tonbe nan kafeterya sa. Kounya la lè m rive, kounya mesye a mande, dominiken k avè m nan mande yon ti patnè kot moun k ap vann la, kounya l di moun nan anndan, kounya moun nan vini. Lè moun nan vini, li mande kisa k gen pou manje. Lè l dekouvri m wè yon diri blan. Epi, lè m voye je m, m wè mouch ap fè lago a diri an. Kounya la te gen lòt bagay ki te kouvri, lòt de bagay. M wè se te vyann avèk yon saladola. Kounya la, o o la ale, m pa menm di l m vle manje menm, li gentan ale rale bwat li pou l di li manje. Kounya m mande dominiken an si l ap manje, si se li ki vle manje, li di non l pa vle. M di mwen menm m p ap manje, e Kala gentan fè figi l. Konnen l pa renmen manje tou, epi lè l wè mouch lan, li frekan tou. Kot manman l li pran bagay sa, l frekant anpil, li p ap manje nenpòt bagay pou nou. Kala gentan fè figi l. Kounya m achte papita pou yo. M pa t wè lòt bagay pou yo, menm ke ta gen ji natirèl, m pa t ap achte tou. Konn timoun renmen ti reflesko yo, m achte reflesko, m achte dlo pou l kenbe kè li. Tèt chaje, mwen m pa t manje anyen. Ey, timoun, te m di nou, nou konn konsa? Nou konnen depi semèn nan m ap soufri a tete fè mal la. M annik rive nan lopital la, m pa santi menm doulè a. L toujou fè m mal wi, men jan m t ap soufri a, m pa santi menm bagay yo. Bagay pou m ta fè ide tounen lakay mwen pou m di a m fè mye wi. Wè maladi, si nou okipe maladi. Konsa tou lè w gen dan fè mal wi. Chak jou lanmè dan ap anmède w, chak jou dan ap anmède w, jou leve pou w al lopital, dan doulè a vole. Tèt chaje. Antouka m chita la, m ap tann doktè a, gentan 2 zè, genlè a 2 zè edmi l ap vini. So, rete branche, nenpòt sa k pase m ap fè nou konnen ok. M pa kwè m ap ka filme doktè a paske pa tout moun ki renmen sa. Kòm se prive, n ap mande m fè ti videyo kanmenm. Pou moun k ap di e douko m ap douko, e pa douko m ap douko non. M pa ka douko, m pa ka esklav krèm. M pa kapab. Sa k pase? M pa konnen si se strès, jan m di nou an, move san. Wè lam yo, jan lam yo nwa. Men jan lam yo nwa. Wouy, gen moun ki di wè figi m de koulè. Se konsa figi m ye menm, gade kala. Kala ap douko tou. Konsa fòm figi m ye. M pa konn si se jan fòm nen m fèt la, m pa konnen. M tris wi timoun, nou kapab wè sa nan figi m, nou ka remake sa. M tris, vizaj mwen ale, ah, tèt chaje. Entra, entra, entra. Hola, mi doctora. Ok. Tú puedes, yo entiendo, ¿no? Después me manda la página para Ok, está bien. Ya mes amours, m gentan tcheke. So, m konnen m pa t vle ap pede filme anndan pou m te distrè, konprann? Epi gen kèk bagay ki sipoze rete an prive, ok? M fin tcheke, m gentan fè, m tcheke tete m, m tcheke pati anba m tou, paske sa enpòtan, tande timoun, e pa sèlman pran zouti non, dous kò nou epi nou pa pran swen bouboun nou. Nou mèt wè nou pa gen sentom, dèfwa ou gen dwa malad, maladi a pa gen sentom, ok? Li pa gen sentom. Ou gen dwa fè enfeksyon, ou konprann? Men Papa Nikolaw lan, kòman yo rele sa, pap tès, pap tès Ayiti? M pa t konn fè l Ayiti, m pa konnen. M pa t konn fè bagay sa yo Ayiti. Men isit, m konnen l sou non Papa Nikola. Yon fanm sipoze fè bagay sa chak 1 an. Ni pou tcheke tete a tou. Sitou lè ou kòmanse antre nan laj. Men swen bouboun ou, ou pa bezwen kòmanse antre nan laj pou w pran swen bouboun ou non. Ou konprann? Ou gen dwa ou pa santi anyen. Ou pa kòmsi lè w pipi li pa brile w, ou pa dis ou pa dat, men bouboun nan pa anfòm, li pa okey. Ok? Se sa k fè yon fanm sipoze toujou al wè jinekològ, tcheke bouboun ou. E pa achte fo cheve, rele sou tèt ou, sou po w, epi bouboun nan w pa pran swen l. Bote a pa sèlman nan vizaj, nan tèt. Ou gen dwa bèl, ou anfòm. Gason an di, waw, gad yon bèl fanm, waw. Epi lè moun nan al kouche avè w, li regrèt, hein, li vin rayi w tou, hein. Tcheke bòbòt nou medam, pou gason pa ranse avè nou, sitou gason ayisyen. Depi yo wè yon ti bagay ki ra, yo pap di yo kòmsi yo pap di w sa pou yo di w al wè doktè non, paske se nòmal yon fi ka gen yon bagay nan kò l, ok. Yon neglijans kapab fè w malad, ou konprann. Men gason ki eklere a, gason ki konn sa k rele fanm nan, ap di a cheri si l renmen w tou, si l pa renmen w l pa kyè. Si l pa renmen w, l prefere al fè moun pou ou. Men gason ki rele gason an, menm ke l pa renmen w, gen gason menm ke l pa renmen w, l ap di a, men al wè doktè. Li gen dwa di w sa yon fason tou pou ki pa deranje w, men gen k ap di w dirèk, ok. E ou menm tou ki pa ta renmen yon gason bay, ou menm tou ou sipoze al tcheke bouboun ou. Paske se yon bagay ki, se yon obligasyon li, ok. Menm jan w wè lè vant lan. Lè w grangou vant lan toujou merite manje, lè w sal ou toujou bezwen chanje rad, chanje fo cheve, fè dis fè dat. Se menm jan tou pati entim ou sipoze tcheke tou, sipoze pran swen ok, se yon konsèy m pote pou nou medam yo. Pito lèd wi, kò. Pito yo di fanm sa lèd men lè w parèt sou li, li ba w anvi ok. M konn wè, m konn tande gason k ap pale fi mal nan sans sa wi. M pa kontan men sa fè m wont paske m s on fanm tou. Tcheke sou bouboun nou. Tete nou tou. Mwen menm, sa m gen an, se pa tcheke m pa konn tcheke sou tete m non. M te konn fè bagay nan tete m chak 6 mwa. Gon moun ki di m non, lè w fè sa l pa bon pou ou. Doktè a pa janm di m li pa bon pou mwen paske aparèy lan. Li di m m sipoze fè sa chak 1 an. Ni pap tès lan ki se Papanicolaou la, m te konn fè l chak 6 mwa, ni bagay nan tete a. Kounye a m pa fè l konsa e m chanje jinekològ tou, m te vin fè l chak 1 an. Kounye a se chanje m chanje jinekològ ankò wi, koz tete m. Koz tete m mwen oblije chanje pou m konnen sa k pase paske m toujou al wè doktè. M toujou al wè doktè. Se menm jan tou lè m te konn ap swiv doktè m te konn ap fè Papanikola, fè sonografi chak 6 mwa. Kounye a yon lè m al wè yon doktè pandan m te nan yon zòn. M tande doktè yo bon, m ale m al tcheke, oh, yo dekouvri yon maladi nan mwen, si m pa t pran bonè, yo di m te ka mouri. Yon bagay ki rele kis emoraji. Bagay sa danje anpil. Lè w gen l ou pa ka fè gwo efò, ou pa ka fè bagay. Depi l pete anndan w, ou pa kouri wè doktè pou kouri opere w, w ap mouri. E sa k fè dèfwa lè nou wè moun yo tonbe blip yo mouri a, nou panse se dyab ki manje yo. Non, non. Se yon maladi ki nan kò moun nan ki pa mete l kouche, ki pa ba l okenn sentom, li alèz menm jan ak tout moun, byen djanm. Epi nan neglijans pa janm al wè doktè ou tande dyab ayisyen depi yo mouri sa vle di maladi pa egziste pou yo ok medam yo mwen gen vin kote m al genlè bezwen toujou rele sou kò nou tcheke depi m al tcheke dan m tou wi al retire kras nan dan m. Ok baby m yo m pa konnen si m ap kontinye videyo a lè m prale. Oubyen tou si se lakay mwen m ka fini l, m pa konnen nenpòt jan. M renmen nou. Timoun tèlman grangou, m sanble yon moun fou. Ok, m sot fè egzamen pou yon analiz pou tete m avèk pou anba m. Ok. Kounya la m pral pote yo bay doktè a. Men lè wap fè analiz sa yo, pandan yap fè l pou ou an, san w poko pote l bay doktè ki te voye w al fè l la, pandan moun nan ap fè l la, l kapab di w kisa l wè. Ou konprann? Sa m tande, maladi m gentan gen nan kò m mezanmi pou 1 an epi k m pa al wè doktè. M sezi timoun! M sezi gon bagay kap fè bri la. M tèlman sezi. M gen nenpòt 3 fibwòm. M gen yon lòt bò ki gen kis nan ovè. Tande. M gen yon pakèt kis. Kis sa yo, yo kapab fonn pou kont yo. Dèfwa, yo vini lè moun nan pral gen règ li. Pa egzanp, nan moman pou m pral gen règ mwen la, e konsa tou l gen dwa vini apre règ la. Ok? Nan tete m menm, yo wè kis nan tete yo. So, kote k ap fè m mal la, m pa konn si se pou ki rezon, si se pi gwo. Kounye a m pral pote l bay doktè a pou l ka ban m plis esplikasyon, apre pou l preskri m medikaman. Timoun, al wè doktè tande. Al wè doktè. M sezi wi. Pou m gen 3 fibwòm. 3 fibwòm, mezanmi. M sonje lòt jinekològ lan te di m te gen, pandan m t al fè yon sonografi, li di m gon fibwòm. Men s on ti bagay tou piti, tou piti. Li ban m medikaman, apre lè m tounen l di l pa wè l. Ou mèt tande bagay sa yo ale, apre yon ti tan yo tounen. M pa ka konprann non. Gen anpil moun ki panse tou pou gen kis, pou gen bagay sa yo, fòk ou nan gason, fòk ou fè pitit. E pa nan mond n ap viv kounye a la. Sa se nan liv pa nou an. Avèk bagay pi pwodui chimik n ap manje kounye a la, pitit. Pa gen bagay sa non. Maladi ap anvayi kò, pa gen de kesyon laj kounye a. Si w fè pitit, si w poko fè pitit, si w dis, si w dat, si w poko nan plumen non. Se pran swen kò nou wi timoun. Al wè doktè tande. Sèl konsèy m te ka ba nou bann jèn fi. Menm bann jèn fanm k ap mache rele sou kò yo sèlman epi yo pa janm tcheke ti pati bouboun yo. Apre souf Bondye ba ou a, bouboun nan se tout ou wi. Kite l gate nan men w pou w wè. Apre souf lavi Bondye ba ou, ti po devan w se tout ou. Sa vle di, ou sipoze pran swen l plis ke tout bagay nan kò w. Ok? Bouboun yon fi, se, kòman m kapab di sa? Bouboun yon fi se, m distrè nan dam nan. M panse se pase l ta pral pase sou mwen yon lòt kote l ale. Apre vi ke w genyen, bouboun ou se tout ou. Li kapab fè w wè tout bagay ki egziste nan mond lan. E konsa tou l kapab tiye w. Ok cheri m yo, m pa konnen. M ap tann doktè a la. E pa dat m wè yon moun chita devan la. M pa konnen, genlè m pral frape. Gen dwa e chèz yo. M gen dwa panse e moun epi se chèz yo m pral frape, ok. M grangou timoun, m tèlman grangou. M la lontan, m la depi a 1 è, men l gentan 5 è. Monte. Monte, monte. Pero tú estás haciendo Uber, tú llenas frente, no hay suficiente. Dime. Yo no monto aquí. Tú no montas gente aquí? Mes amours, mwen rive lakay mwen kounya. Mezanmi, tèt mwen, m pa ka konprann tèt mwen menm. Chak lè m ap pale fò menm nan tèt mwen. Cheve sa yo, genlè m ap met pèmanant wi, cheve sa yo vle fè m fou. E m pa konn penyen. Ya cheri m yo, m lakay mwen kounya, jan m te di nou an, m pa t ka fè videyo nan machin nan non. Moun yo t ap pale anpil nan tèt mwen. De dominiken yo, dominiken zanmi m nan avèk chofè a. Ya, jan m di nou an, ya, m te pote rezilta bay doktè an. Jan mesye an te di m, doktè ki t ap fè egzamen yo, li di, jan m te di nou an. Ok? Men, ban m, doktè an ban m tretman pou, talè cheri, w ap fè m timid. Doktè an ban m tretman pou bagay yo m genyen an. Timoun, bagay la domine m wi. Konn sa m te remake, m ap tou ba nou konsèy nou menm fi. Dèfwa fòk nou swiv nan règ nou, tankou si w te gen règ ou, san an te konn vini yon koulè sou ou, fò w tcheke sou koulè san yo tou. Nan doulè yo tou. Paske tout bagay yo vini yon sentom diferan, ok? Ebyen mes amours, m lèse nou la. Sa se ti vlog la, m swete nou enjoy. Men m ap vini a lòt videyo pou nou. Paske m gen yon bagay m bezwen pale, se enpòtan pou nou. Anpil nan, bon m pa bezwen bay sijè a sou. Ok cheri m yo, m lèse ti tèt vlog lan la, m swete nou enjoy, ok? M pral de bay manje. M pral de bay manje, so n ap wè nan lòt videyo. Michelle renmen nou. Mwah.